Vodou, vodou, vodou Afrika. Vodou Alegba, vodou, vodou, vodou fòs dife, vodou se fòs van, vodou se fòs tè. Vodou, vodou, vodou se fòs dlo, vodou Danbala, vodou se lavi. Vodou, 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 vodou se lavi. Yo fè n inyore l, yo dyabolize l, pase l anba pye pou yo ka kraze l. Si se te vre, vodou a danble, vodou Ayiti, vodou pa piti, yo pa ka touche l, vodou se lavi. Yo pa ka touche l. Yon vrè vodou vi p ap tande moun k ap ranse, l ap travay pou vanse nenpòt jan sa ta ye. O non zansèt yo ak lwa yo n pa piti, n ap travay pou grandi koz vodou se lavi. Vodou, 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 vodou se lavi. Ayibobo vodou vi. Ayibobo vodou tchovi yo. Mambo oungan yo, tchovi kanzo yo. Tchenbe, tchenbe, n ap tchenbe vodou pi wo. Pitit gran lakou yo, ati danti yo. Tchenbe, tchenbe, n ap tchenbe vodou pi wo. Nou kwè sè n kwè fi alada n ap tchenbe vodou vi n p ap trayi, n ap tchenbe vodou pi wo. Tanbou anba la. Manman jimo, papa jimo, nou sou marasa, men chay la e ke n pote. Ankò si n pa ka pote li, n a jouke. Si n pa ka jouke, l a trennen lagoni. Manman jimo, papa jimo, nou sou marasa, men chay la ede n pote. Ankò si n pa ka pote li, n a jouke l, si n pa ka jouke l, trennen lagoni. Fò w konn chante lwa yo, mari, fò w konnen. Pran lavil Okay, pa jete dlo pou papa Legba. Pran lavil Okay, pran kase vèvè pou Atibon Legba. Pran lavil Okay, pa jete dlo pou papa Legba. Pran lavil Okay, pran limen chandèl pou Atibon Legba. Manou? Manou? Lavi Djo? Sa w genyen, Lori? On kesyon m ap poze w wi. M ap tande w. Kisa ki chandèl lan? Chandèl se li k bouji. Bouji yo konn limen pou yo pale ak lwa yo. E makouti an, kisa l ye menm? Makouti? Makouti se makout, pitit. Chak depatman yo, moun yo gon jan yo pale, yo di bagay yo. Gen makouti Legba, gen makouti Azaka. Makout Legba, makout Azaka. An oke, mèsi. W ap wouze, madanm? Konnen, lapli pa tonbe. M ap jere ti pitit ou an, m ap pran swen li. Ti moun tonbe nan kraze mayi. Ayibobo, ayibobo, ayibobo pou nou tout. Jodi an, nou pral pale de vodou. Mwen vini la pou m pale avèk tout fan WhatsApp yo, moun Facebook yo, moun Telegram yo, moun YouTube yo, kòman nou ye? Jodi a, m salye Mèt Ewou, Papa Jimo. M salye Mèt Sèkmèt, pwofesè Pluviose, m salye mèt JB, Jean Pierre Nago, m salye w. Pwofesè Frantz, m salye w. Vodou se kilti nou, vodou se rasin nou. Ebyen, poukisa nou ap kache vodou? Jodi a, nou pral pale de wòl manman, papa genyen nan edikasyon vodou timoun yo. Madam, kiyès ki Jean-Jacques Dessalines? Ou bezwen konn ki moun ki te Jean-Jacques Dessalines? Ayibobo pou tout moun! Jodi a nou pral pale de edikasyon, men nan yon lòt ang. Men anvan nou pale de edikasyon, n ap fè tout fanatik Vodou se lavi yo sonje sant pwofesyonèl ki nan Mibalè a. Pa bliye paj GoFundMe an, epi tou pa bliye fon depo pou nou pa MonCash, 37 13 12 79. Men, Jean-Jacques Dessalines se papa peyi Dayiti. Wi! Jean-Jacques Dessalines se papa nasyon an. Jean-Jacques Dessalines kite yon nasyon nan men nou, nou pa ka kite li ale, nou pa ka kite li tonbe. Manman, papa, jodi a, lavi diò, pa mwayen Vodou se lavi, pral eksplike nou ki wòl nou genyen nan vodou pou n fè edikasyon pitit nou. Nou konnen trè byen ke edikasyon kòmanse pa bonjou. Edikasyon kòmanse tou pa mèsi. Ou di bonjou, ou di mèsi. Sa ka mennen w ale lwen. Aprann pitit nou di mèsi, aprann pitit nou tou di bonjou. Edikasyon an Ayiti aprann nou pou timoun yo respekte youn lòt. Pi gran respekte pi piti, pi piti respekte pi gran. Timoun yo tou manman gon jan pou jere yo, papa yo gon jan yo pou jere yo, d'une façon à ce que yo menm pou yo konnen wòl de sosyete, pou yo respekte manman yo, pou yo respekte papa yo. Jodi an, nou sipoze konnen antan ke manman, fò nou montre timoun yo limen balèn. Eksplike yo pou ki rezon yo limen balèn. Montre timoun yo jete dlo. Eksplike yo tou pou ki rezon nou jete dlo. Aprann timoun yo fè mèch. Aprann timoun yo limen bòn feray. Aprann timoun yo monte bòn feray lakay yo. Aprann timoun yo konn fèy. Aprann timoun yo renmen. Aprann timoun yo renmen zannimo, renmen pyebra, renmen edikasyon. Paske demen, timoun nan pral transmèt menm mesaj sa yo. Ou gen pitit ou, toujou gon bèt, pou toujou ba l okipasyon, yon bagay pou l jere. Toujou ba l yon ti pyebwa pou li, pou l konnen li dwe respekte pyebwa. Avèk amou ou ba li pou pyebwa, edikasyon lanmou pyebwa, l ap konnen l pa gen dwa koupe pyebwa, l ap konnen ke fòk li plante tou pou anviwònman ka vèt. L ap konnen tou fò l plante pou l jwenn lamanjay. Aprann timoun ou respekte moun, l ap konnen avèk respè li ka rive lwen. Aprann timoun ou renmen bèt, l ap konnen si m gen poul, m gade kodenn, m gade kabrit, m p ap bezwen al manje zagribay, sa nou rele zèl poul, kwis poul, pye poul, yo pote ba nou isit lan. L ap konnen ke l ap pwoteje poul li, l ap pran swen poul li, lè poul li fè pitit, omwen l ap ka manje yon poul, yon poul ki gen vitamin, yon poul lakay, chak 2 semèn. Li gen kabrit, l ap konnen ke l ap gen ekonomi tou. Apati de elvaj, pitit ou ap konnen ke li pral fè ekonomi. Li gen poul pou li manje, li pa bezwen pran kòb li pou l al depanse achte. Li gen kabrit pou li manje, pou li vann, li pa bezwen al depanse pou li achte. Pitit ou konnen li plante bazilik, li plante ekaliptis, li plante ti bonm, atiyayo. Li pa pral achte nan men machann lè l nan nesesite. Aprann timoun nou yo sa. Piga n ap fè vodou pou n met timoun yo dèyè. Lè n ap fè vodou, se pou n met timoun yo ladan l. Si n ap fè vodou, nou pa met timoun yo ladan l, jenerasyon k ap vini an prale. Jenerasyon k ap vini an ap pèdi nèt. Ou te konn bay bawon manje yon fason, se pou aprann pitit ou konnen kòman bawon bitasyon lakay li manje, kòman legba bitasyon lakay li yo resevwa l, kisa yo fè lè y ap jouko yon poto mitan, kisa yo fè lè y ap jouke legba, kòman yo montre makout kouzen. Tout sa yo, fòk nou montre pitit nou. Se edikasyon vodou pitit nou pou nou fè. Edikasyon sa a ap pèmèt pitit nou konnen kiyès li ye. Jodi a, pandan n ap fè edikasyon, m pral itilize pawòl yon gwo dam, yon gwo fanm peyi Dayiti konnen, te montre m. Fanm sa a, li pa lòt ke Madam Bayyinah Bello. Madam Bayyinah Bello te di m, nan yon ti fòmasyon nou t ale nan Fondasyon Felisite, fòk timoun yo renmen drapo yo. Fòk timoun yo konn drapo yo, fòk timoun yo respekte drapo yo. Ebyen jodi an, n ap fè yon ti kout edikasyon sou drapo yo. Drapo ayisyen an, li se nwa e wouj. Men mwen menm, Davidjo, m poko janm kwaze drapo nwa e wouj sa k ap flote nan yon kote nan peyi a. Swa nan yon enstitisyon leta, oubyen lakay yon moun, nenpòt ki kote. Sa vle di ke yo kraze kilti an. Men, daprè madam Bayyinah Bello, drapo nwa e wouj lan gen yon gwo siyifikasyon. Ki siyifikasyon l te ye? Timoun, fòk nou konnen sa. Drapo nwa e wouj papa Desalin nan sinifi inyon nèg nwè ki te soti ann Afrik yo k te vin la bourike avèk milat yo. Men èske n konn kiyès ki milat yo? Jodi a, milat pa ta sipoze pran pye sou nou paske nou s on sèl. Milat se te pitit kadejak. Milat yo se pitit blan mannan te vyole fanm nwa yo ki te soti ann Afrik ki te vin ban nou klas sa. Sa vle di se milat yo ak nèg nwè yo, sa nou rele kreyòl yo, ki te goumen pou nou te ban nou drapo sa. Sa vle di ou menm paran, lè w ap fè edikasyon pitit ou, fòk ou pale pitit ou de drapo a. Kounya, èske gon moun ki prè pou l eksplike m, paske m se yon timoun toujou, kisa ble a vin fè nan drapo a e ki siyifikasyon ble a genyen? Wouj la tou, nou konnen se san nèg yo ki te koule, nèg ak milat yo. Wouj lan sinifi milat yo, wouj lan tou, li sinifi san nèg yo, san moun sa yo ki te koule pou nou menm nou te ka gen libète. Ebyen paran! Jodi a, m ap di nou sa, edikasyon vodou timoun yo sipoze fèt. Paske drapo sa a, nou te genyen l sur le champ de bataille. Nou te bat lame Napoléon pou nou te genyen drapo sa a. Sa vle di, timoun yo sipoze konnen. Pou ki rezon lè yo parèt nan yon badji, nan yon perestil, nan yon djèvò, nan yon fò, Pou ki rezon yo vin jwenn drapo nwa e wouj anndan kay manbo, oungan oubyen nan yon sèk vodou? Yo vyole drapo nou? Anben nou poko janm ka peyi paske nou pa genyen sa ki rele drapo. Pou ou se yon peyi, fòk ou konnen drapo ou. Aprann pitit nou vodou. Aprann pitit nou konnen tèt yo. Aprann pitit nou konnen peyi yo. Ayibobo pou nou tout. Jodi a, m ap mande nou. Kenbe vodou nou wo. Kenbe men timoun yo nan vodou. Kenbe men timoun yo nan linyon papa Desalin nan pou nou ka gen yon lòt Ayiti. Kenbe vodou nou wo pou yon lòt nasyon pa kenbe l pou nou. Tchenbe vodou pi wo. Nou kwè sè n kwè fi a ladan n ap tchenbe vodou vin p ap trayi n ap tchenbe vodou pi wo. Tanbou anba laplim.